Sa w panse si jodi a nou ta pale de presyon sosyal? Byen ke se yon tèm ki petèt nouvo pou ou, men se yon bagay ke prèske nou tout sibi chak jou nan sosyete a. Nou pale de presyon sosyal lè yon moun oubyen yon gwoup endividi vle fòse yon moun pou l fè yon bagay ke petèt pa nan plan l oubyen nan pwojè l oubyen l pa vle fè l nan moman an. Se ta sanble yon bagay ki ase senp, men li gen yon enpòtans kapital nan sosyete a paske 90 pousan nan move desizyon ke yon moun pran, li genyen pou baz, li gen pou orijin yon presyon sosyal. Yon presyon sosyal li toujou make le pli souvan pa yon kesyon retorik. Moun nan poze w yon kesyon di jan, nan laj ou, kilè w ap gen yon mennaj? Pou dat ou avèk mennaj ou a, kilè n ap marye? E kilè n ap gen yon pitit? Kilè w ap fè yon dezyèm pitit? Kilè w ap achte yon kay? Kilè w ap achte yon machin? Kilè w ap fè dis? Kilè w ap fè dat? Sa ki ta sanble yon kesyon senp, men se pito yon presyon ke moun nan mete sou ou. Lè moun nan di w, pa egzanp, kilè w ap achte yon machin, sa l vle di w se li lè pou w achte yon machin. Lè moun nan di w kilè w ap marye, sa l vle di w an reyalite, se li lè pou w marye. Lè moun nan di w kilè w ap fè yon dezyèm pitit, sa l vle di w an reyalite, se ou sipoze fè yon dezyèm pitit. Moun nan an reyalite just met presyon sou ou an fonksyon de yon seri de estanda ke sosyete a genyen. De se fè, meyè fason pou deal avèk yon presyon sosyal, se premyèman evalye si sa moun nan di w la, li antre nan plan w, e di moun nan klèman ke sa li pa fè pati de plan m, li pa fè pati de pwojè m. Kounye a jwèt pou ou, ki dènye fwa ou sibi yon presyon sosyal epi kisa l te ye? M ap tann repons ou nan kòmantè.